Ouf! Gade yon bèl solèy jodi a la. Pandansetan, ban m wè, li fè 52 degre. M pi nwa al desann atè a, al mache anba solèy la, san djakèt, san anyen. Gen de lè, lè m bezwen nye moun isit, moun natif isit, m di, à quoi sert votre soleil? Il ne réchauffe rien. Anyway, ok. M pa vle pale de mwen. Nou sonje bagay fè 2 minit pale de sijè epi 15 minit de tèt ou. Vwala, ale, ok. Pou fè swit a videyo yè, kote ke nou t ap montre awogans narsisis lan, ki se setyèm pwen, e pou kapab gade, se yon moun ki trè awogan, ki se youn nan trè de karakteristik yo, e awogans sa a sòti de yon sans de siperyorite ke narsisis lan genyen, pansan ke li se le centre du monde, se le nombril de la terre. Ah, tout revolve autour de lui ou d'elle, paske m di nou sa tou, gen fanm narsisis. Bagay tèt chaje. E mwen menm, etid te montre ke gen 95% de gason se yo ki narsisis. Mwen franchman, selon sa m ap gade kounye a la, sanble fò yo ta refè etid statistik yo. Pou jan m wè gen fi. Isa ke le narcissisme is on the rise chez la population féminine. Ok, ann ale. Donk, wi, e nou t ap pale de arrogance du narcissiste ki panse ke se li ki genyen à dire et à redire. Li pa bezwen tande kenn moun. Bon, ou gen dwa rele yon narsisis. Epi narsisis la, ou rele l, ou di l alo, li reponn ou alo. Oh, m pa tande w menm non. Ebyen nou la, ebyen jodi a pa m rele w. Epi sa w tande a, narsisis la kenbe kòn lan, l ale, l ale, l ale. Li pa janm bezwen tande anyen, ou menm, ou k te rele l, ou petèt paske w te gen yon bagay pou w te di narsisis lan. Tan an ka pase, ou pa janm gen tan pou plase mo pou w di narsisis la sa w te bezwen di l lan. Epi alafen li di w konsa ke li te kontan pale avè w. Ay, bagay tèt chaje nèt. Bagay tèt chaje nèt, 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 nèt. Byen ke mwen gen anpil moun ki pa, c'est tout un art sa ye, l'écoute. Paske mwen konn ap swiv moun k ap pale, ou wè tout moun yo bezwen pale, moun yo bezwen pale, e gen de moun li vrèman difisil lè yo kòmanse pale pou yo sispann. Bon, m pa vle di ke tout moun ki konsa se wè yo narsisis, men sa a li menm, yon moun ki gen lòt trè narsisis, sa a ap pathognomonique du narcissisme. Lè yo di yon bagay pathognomonique, sa vle di ke se yon siy kle, se yon siy ki konstan. Paske ou gen dwa wè tout de moun gen malarya, men yo gen yon varyasyon nan sentòm yo. Ou konprann? Men basic lan, lafyèv lan, l ap toujou prezan. Ou konprann? Ke se swa yon fyèv tyès oubyen yon fyèv kwat, sa vle di chak 2 jou fyèv la, li gen pik febril la, oubyen chak 3 jou, whatever, men fyèv la ap la. Ou konprann? Donk, se sa, se konsa, e sentòm de awogans e d'atansyon, apeti pou atansyon, se konsa ke li konstan, wè, lakay tout tip de narsisis yo. Epi gon lè pou mwen fò m pale de diferan tip de narsisis, e malignant, covert, vulnerable narcissist, les narcissistes, righteous narcissist, moun ki ipè relijye yo, men ki narsisis. Oh, tèt chaje nèt. Oh, fò m fè videyo sou tout sòt, sou tout, tous les coins et recoins du narcissisme doit être exploré, hein, sur cette plateforme. M ap kite yon tyès dèyè menm, paske fò n konprann li, paske yo bay ti pwoblèm. Pi gwo pwoblèm nan ankò yo bay nan, se paske yo pa janm konsyan de anyen. Pinga moun di m konsa ke, oh bon, wi, se pa fòt yo, mwen paske se nan anfans yo, yo aprann li. Wi, men at least, nou wè tout moun gen yon degre de twomatism yo sibi. Ou konprann? Men gen de moun, kanmenm, lòt moun, yo ka tande lè lòt moun ap pwodui de remak, de anyen. Ou konprann? Men yo menm, yo destriktè. Yo very destriktè. Se sa ki fè ke fò w konnen patoloji yo a. E le pire, yo p ap chanje. Yo pa ka chanje pou plizyè rezon. Paske pa bliye ke m di nou ke narsisis, prensip de baz li, se le contrôle. Donk, se sa k pral fè ke narsisis la pa pral chèche chanje. Paske ap pral chanje, ap vle di pou li perdre le contrôle. E se sa ke narsisis la pa ka fè a. Li pa ka pa an kontwòl. Donk, yon narsisis pa pral chèche chanje. Menm si li konnen tout sa l ap fè yo, li konsyan de yo, men li jis pa care pou l ta ka chanje. Paske fòk li an kontwòl. Fòk li gen kontwòl. E kontwòl sa a, m ap retounen sou li la a, m te di nou ke byen bonè nan relasyon avèk narsisis, ou pral konfwonte a sa a. Ou pral wè se yon moun, mwen te eksplike kèk pwen deja, ki anvi konnen tout yon seri de bagay byen bonè sou ou pou l kenbe yo, pou l itilize yo kont ou. Ou pral wè se yon moun ki bezwen kontwole tout desizyon, ki bezwen konnen tout bagay de ou twò bonè, oubyen de bagay ke li pa bezwen konnen tou non plis. M di nou sa. Moun nan pa oblije, se pa yn oblikasyon. Ban m di w bagay, le fèt ke ou ka pa di moun nan tout detay de ou, pa vle di ke ou nan, ou genyen, ou s on moun ki kòken, ni ke ou s on moun ki bagay. Tout moun pa oblije etale tout ti sekrè w bay tout moun. Dayè, youn nan prensip atraksyon nan relasyon, fò ou gen yon ti, kite yon ti mistè otou de ou. Ou konprann? Paske lè ke ou, menm lè w gen yon nivo d'intimité, ou konekte ak moun nan, ou kiltive yon ti mistè otou de ou. Ou konprann? Fò w pa toujou previzib. E la, on perd le piment là, hein? Il faut un peu de piment. Et ça fait partie du piment. Ale, so, kontwòl ankò, lòt fason narsisis la ap pral itilize le contrôle sou ou, li pral itilize yon taktik manipilatif, sa yo rele the silent treatment, ke nou rele le traitement par le silence. Sa vle di ke narsisis lan rete konsa, ou pa gen anyen avèk li, epi ou wè l leve, li pa janm pale avè w. Woy, gen moun, se sa k ap tiye moun nan. E narsisis lan fè l pou l fè yon kontwòl psikolojik sou ou. Paske li konnen ke imedyatman, sa pral mete w an boulvès. W ap pral ap kase tèt ou pou w ap konnen. M sonje yon lè mwen te, paske mwen te konn byen avèk gason anpil, e mwen te konn toujou renmen kòmsi kesyone yo, kwizine yo, kòmsi pou m konprann fonksyònman yo, men mwen nan kad zanmi, wi, jis pou m te konprann yo. E pi gon lè mwen te gon zanmi m, alò mwen te byen avèk li menm e avèk mennaj li, epi konsa tout tan mennaj la ap rakonte m jan ke mesye sa konn ap fè konbyen tan li pa janm pale avèk li, 2, 3 semèn, li pa janm pale avèk li, epi konsa m di, oh, m di sa biza, epi yon lè m mande mesye a, m di, tankou, m tande anpil fi toujou ap di konsa ke m wè ke konn gen gason ki konn fè 2 semèn, 3 semèn pa pale avè yo san okenn rezon aparant. Èske konn gen yon rezon pou sa? Li di konsa ke, kounye a mwen wè li ri, epi m di konsa ke, oh, apa se ou ri, di m esplike m bagay sa non, sa bagay sa ye li menm? E li di m konsa ke, oh wi, se yon fason pou moun nan rete fokis sou ou. M di, oh, ki dwòl de fason sa? Oh wi, ou wè lè sa moun nan rete kòmsi la, ou wè lè sa se kòmsi ou prezan pou wè pou moun nan ap kesyone tèt li about ou menm. Men se kounye a la avèk le recul, kounye a lè m vin ap apwofondi etid sou narcissisme, bagay konsa, kounye a m vin ap konprann e jeu psychologique ki dèyè sa zanmi sa te di m il y a de cela des années, m pa t menm ka byen entèprete tout sa l te di a. M te sèlman twouve ke li bizar, m di, oh, mwen m panse ke se lè ou plis kominike a moun nan, moun nan ap plis fokis sou ou. Li di, non, silans lan tou, retrè an tou, san w pa di anyen an tou, se yon lòt fòm pou w kapab atize moun nan. M di, oh, ok. Men, se yon taktik ki fò lakay narsisis pou yo kapab kontwole emosyon w. Paske, m di nou, narsisis pa definisyon, pa gen anpati. Lè m di yon moun ki pa gen anpati, sa vle di ke se yon moun ki pa care de kòman w santi w, ki pa care de emosyon w, ki pa care de sa l fè w ki mal. E le narcissiste, pa definisyon tou, m di nou se yon moun ki pran plezi lè l wè w ap soufri. Bagay sa yo, yo mal pou nou digest yo, men se sa yo ye. Lè nou ap mete non yo sou yo, nou yon ti jan, oh, ou kwè se ta vre? Se trè vrè, se vrè, se vrè. Yon narcissiste pran plezi nan doulè w. Li pran plezi, paske poukisa li pran plezi lè w ap soufri? Pa bliye m di nou, se yon moun ki bezwen gen le kontwòl sou ou. Donk lè ke li fè w soufri an, ok, li santi ke li an kontwòl, ok, li an kontwòl de emosyon w, epi sa ba l yon sans de pouvwa. Donk gade ki pouvwa ke li genyen sou ou. Ou konprann sa m ap di w la? Bon, ok. Donk se sa ki fè m di nou ke narcissiste pa care de kòman w santi w. Donk li pral itilize sa, trètman silent treatment an anglè. Bon, m pa konnen si se trètman du silence oubyen m pa konnen. E pa pale avè w. Pou ryen, ou pa bezwen, ou pa konsi si w te gen yon diskisyon ak moun nan, ou wè ke, bon, moun nan, nou te gen yon ti pale, li poko rezoud, sa ka rive ke nou gen yon fwa, nou pa pale, non, narcissiste la pa fè l konsa. Narcissiste la li menm, li jisteman, li jisteman, swa ke li fin fè yon bagay. An prevansyon oubyen m pa konnen, an pwoaksyon, li gentan ap sèvi w trètman silans lan, oubyen li jis fè l konsa, paske l wè w twò alèz avè li, se sa. Li wè kè w twò kontan, epi l di, a bon, ok, enben m ap pèdi kontwòl sou li, kòman pou kè l fè kontan an? Enben ok, m pral teste l la pou m wè. Narcissiste ap toujou ap teste w. Epi kounya la li rete konsa, li jis pa pale avè w. Paske l konnen se yon tòti sa pral ye pou ou. E gen anpil moun ki report sa nan seyans terapi ki di w yonn nan bagay ki killing yo, se le traitement par le silence. Mezanmi, bon, lè a rive sou mwen moun yo, m ale. N ap fin apwofondi trètman par le silence sa a, ok? Men sonje ke sa se yonn nan uityèm pwen, ok? Pou kapab wè ke se yon moun, se yon narcissiste li ye, se vrèman li pral fè w sa. Ok, bye.